Men kijan pou nou kapab ajoute link nan story nou. Nou prale nan siy plis anlè a epi nou pral klike sou story. Ok, une fwa ke nou vin nan story, n ap chwazi imaj ke nou vle mete a oubyen videyo ke nou vle ajoute a. So, mwen pran imaj sa, epi mwen pral ajoute tèks ke m ap ajoute a. Tankou la, m ap ekri ou ta renmen, non, m p ap mete aprann non, m ap mete ou ta renmen kreye yon passive income. Epi m ap di yo klike la. Bon, m p ap di, yeah, m ap mete klike la pi ba. Klike la. So, sa m ap fè, m pral mete kèk ti emoji pou m kapab fè siy, tankou dwat sa. Epi, nou wè la, nou ka chanje typo a, mwen te, li te modèn, mwen m ap mete nan klasik. M ap ajoute ti valiz lajan, pa egzanp, kòm m ap di. So, une fwa ke w fin mete li, ou pral jwe avèk li pou plase l. Avèk dwèt ou, w ap jwe sou ekran telefòn nan pou kapab fè sa. Apre sa, w ap wè ti bagay ki fèt tankou l pliye a, m ap met yon flèch ladan pou nou. Se li menm nou pral klike sou li pou nou kapab chwazi sa n ap mete a. Mwen chwazi link. Une fwa ke w fini, ou pral nan Google, ou kopye link StanStore ou an, epi ou tounen, ou prale la, w ap paste li pou w kapab mete l. Epi w wè kote ki make Customize Sticker Text lan, w ap mete klike la. Ou ka kite l konsa, sinon l ap monte la, si w pa mete anyen, l ap jis monte ekri StanStore. But sinon, w ap wè la, ou plase li, fè sa ke w vle avèk li. Nan ti flèch anlè a, kote m te ale pou m jwenn link lan, m ap prale nan GIF, mwen ekri flèch, pou m jwenn flèch ankò, m fè siy. So, se jwe m ap jwe ansanm avèk story a. M pran sa, mwen agrandi l pou l kapab parèt pi gwo. Konsa, mwen plase l kote ke m vle. And that's it. Ou kapab nan menm ti kote m sot fè pran flèch lan ankò. Ou wè kote m te jwenn link lan, m ap klike sou li. Si w pa jwenn li la, w ap peze sou search. Ou ka jwenn kote, paske Instagram ou ka konekte ansanm avèk WhatsApp ou. Ou ka jwenn WhatsApp ou la kote ke moun ki ekri w sou Instagram, ki wè story ou kapab.